Ou konn kilè Dibango pral rekonèt ke li nan erè? Se lè Dibango ap atake 25 an, 27 an, 29 an, 30 an. Epi se lè sa Dibango pral konnen ke li nan erè. Sa byen fè m mal pou Dibango paske li mal tonbe, li pa gen bon antouraj. Li pa gen moun k ap ba l bon konsèy, li pa gen moun k ap mete l nan vrè direksyon an. Dibango sot Ayiti avèk yon pakèt chou pouri nan kalbas tèt li. Epi se menm chou pouri sa yo, se menm kaka sa yo ki nan sèvèl li a, se a menm chawony sa yo li vin la Etazini, li panse l ka vin bafre moun. A yon foli pale fransè, yon foli kaka. Men Dibango pa gen okenn moun nan antouraj li ki ka di Dibango, ou konn sa k pase? Malpwòpte fransè w sa a, mete l sou kote. Peyi sa kote w ye la a, li itilize 2 lang ki se anglè, espanyòl. Ok? Si w gen foli atis tout bon vre, ou bezwen moute stage, ou bezwen pou tout jounalis ba w mikwo, Dibango gon sèl bagay ou pral fè. Elimine tèt ou sou entènèt la pandan 3 zan, 4 an, pou pyès moun pa tande anyen de ou. Al lekòl. Epi rèv sa w genyen an, foli atis la, epi w ap wè rèv sa a, li vin reyalize tout bon vre. Men si l pa gon moun k ap di l sa, Dimango ap nan kaka. Se sou 30 an li pral rekonèt ke l te nan erè. E sa w wè m ap di w la, e pa sèl Dibango non k pran nan cho sa. Gen plizyè lòt moun ki vin isi, yo mal tonbe. Paske moun isi pa janm ba w konsèy vrè direksyon non. Lè w vin la, yo p ap kite w vin fè siksè sou yo non. Y ap toujou kite w nan erè wi. Y ap toujou kite w avèk kaka santi ki nan tèt ou sot Ayiti avè l la. Y ap kite w a malpwòpte w la wi. Kounye a, se ou menm ki pral konnen pou met tèt ou byen sou zèpòl ou pou konn sa pou fè. Men Dibango podyab, yon timoun san matirite, ki gen foli, li pa tonbe bò kot fanmi l, li pa gon moun k ap rale zòrèy li, l ap toujou nan erè. Men Dibango pral rekonèt erè l. Se sou 30 an, jan w wè m di w la, 25 an, 27 an, 30 an, li pral rekonèt erè l. Ou pa wè malgre l vin la l toujou kenbe menm koutim nan. Foli pale fransè, yon sin kaka nan fontenn li, ap fè kaka, ap fè chawony, epi se foli e l ap mande jounalis entèvyou. Entèvyou kisa? Poukisa entèvyou? Sa w ye? Sa w regle? Ou bezwen entèvyou la? Aktè w ye? Ou jwe fim? Atis ou ye? Kisa w ye menm? Ou se yon basketè? Ou se yon foutbolè? Sa w ye menm ou bezwen entèvyou la? Se yon foli moute stage. Ou vin nan gran peyi sa a 18 an pou w al lekòl, tout rèv ou ka reyalize la a ti laj ou vin la. Avantaj ou gen ou pa kite anyen dèyè kòm responsablite, ou pa kite timoun, ou pa kite madanm, ou gen ti laj, alò pa gon moun nan antouraj ou ki ka ba w konsèy sa. E pa sèl Dibango non k pran nan zen sa. Gen plizyè lòt moun ki vin isi k mal tonbe. Yo mal tonbe, kote yo tonbe a, yo pa jwenn bon konsèy. Kote yo tonbe a, se youn nan pi gwo chans ou ka gen Etazini. Kote w tonbe a, yon moun yo pa bezwen ba w kòb. Yo pa bezwen ba w lajan, yo pa bezwen ba w machin. Sèlman ou bezwen bon konsèy. Men si w pa gen moun k ap ba w bon konsèy osi, ou vini, epi ou menm ou san matirite pou tèt pa w. Ou pa konn byen, ou pa konn mal. Podyab Dibango, ou inosan. Ou inosan, ou inosan m te ka di. Ou wè nèg la vin nan peyi sa, gwosè peyi sa, li kenbe menm fransè kaka sa anndan djòl li toujou. Li pa voye l jete. E ou wè se anglè k pale la a. Espanyòl ki pale anglè. Epi w kenbe menm fransè chawony nan anndan djòl ou. On inosan. On inosan podyab, e sa m te ka di, on inosan. Men pa gon moun podyab bò kote l ki ka di Dibango, rele sou kò w. Afè bay vye fransè sa k nan djòl ou a la, voye l jete, al lekòl isi, aprann pale anglè, epi rèv ou ap vin reyalize. Rèv ou ap vin reyalite. Men pa gon moun ki ka di l sa podyab malere, epi misye san kapasite yon timoun, epi foli frekan, foli soumoun, awogan. Jounalis ap pale avè l, epi se li sa l vle, se li pou l fè. Mwen, m pa konn poukisa jounalis ap kòmsi ap bay misye mikwo. Mikwo poukisa? Mwen anpil moun kenbe Guy Wewe, y ap lapide Guy Wewe paske Guy Wewe di l p ap bay misye mikwo. Poukisa? Nèg la gen dwa di l p ap ba l mikwo, bay mikwo poukisa? Premyeman nèg la li nye nasyonalite l. Li nye nasyonalite l. Epi nèg la p ap regle anyen nan kominote. Epi nou anraje nan mouda Guy Wewe pou l ba l mikwo. Mikwo kisa? Mikwo poukisa? Antouka, e sèl sa m konnen Dibango a, e si l pa rele sou kò l, li kenbe menm koutim Ayiti avèk fransè kaka sa k nan djòl li a, avèk menm vye sin malpwòpte sa k nan fon l lan, li pa janm retire l la epi l vin la, li panse fransè ka ba l manje l ka ba l bwè li nan kaka. Li nan erè. Kòm mwen wè. Misye gen l kole nan mouda m konsa blo. Fucking crazy man. M nan liy mwen dwat nèg a kole nan mouda w kankou mòpyon menn. Yeah. Ebyen, Dibango, podyab, sa fè m mal. Sa fè m mal yon timoun e ki vin la avèk ti laj e rèv li ka reyalize la, li ka vin sa l vle. Epi li mal tonbe. Li pa gon moun nan antouraj li yo e ki ka di l men sa pou l fè. Li kontinye ap fè kaka epi antouraj li yo tou ap bat bravo pou li epi e fè l konnen ke wi l se yon bagay tout bon vre epi se la l nan erè a. Fè l konnen l se yon bagay e l pa anyen. Pou ta yon bagay nan bagay, pou ta yon bagay nan peyi sa se lekòl pou w ale. Lekòl pou w ale epi w ap wè tout rèv ou vini. Misye e pou mwen l vini. M pral chanje liy. M pral chanje liy epi pou m wè si w ap nan mouda m toujou. Ok? Ok, m pral chanje liy. Gyèt manman w. Kaka. Pongongon. Kounya mache nan liy, mache nan tout liy yo nèt. Mache nan tout liy ki la. Ok. Enben mwen menm, nan travay m prale. E antouraj Dibango yo, si vrèman vre nou renmen Dibango, si vrèman vre nou apresye Dibango, ba l konsèy sa tande. Di l al lekòl pou rèv li a ka reyalize tout bon vre. Paske rèv kaka santi sa l gen nan tèt li a la l pa ka manje avè l isi. Vye franse sa k nan dyòl li a, e m tande tout moun ap vin di wi, e tout jounalis pè, e bay Dibango miko, se paske e Dibango, e li pale franse byen, e jounalis yo, e yo pa pale franse, se sa k fè tout jounalis pè Dibango. Men kote, men kote y al fini a Dibango a. Se la yo pran l la wi. Kounye a Dibango a li menm l ap frape lestomak li, li konn se yon bagay li ye. Ki kantite moun Ayiti m konnen k pale franse jiska mentnan? Bon franse, jiska mentnan yon plim nan men yo y ap souse l, e jiska mentnan si yo pa vann, si yo pa vann chache dlo anba lavil yo p ap manje, yo p ap bwè. A franse nan dyòl yo. Epi kounye a lòt la kanpe la, l ap fè Dibango fè kaka. Antouka.